Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè wap gade videyo a. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se Prensip lavi a. Avan nou pale de sijè a, nap ba w 5 segonn pou klike sou bouton abòne ki anba a pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Mèsi. Prensip lavi a. Pa kouri dèyè yon moun k ap inyore w. Anpil fwa nou manke bay tèt nou valè antanke moun. Nou konn menm arive kite yon moun fè nou nenpòt bagay, tèlman n ap kouri dèyè moun. Mwen vle w konnen yon moun ka pa ba w valè. Li pa yon rezon pou w santi w dezespere, kòmsi lavi fini. Konnen ou menm an swa ou gen enpòtans, kèlkeswa relasyon w ta genyen ak yon moun. Si l chwazi ba w do, ou pa oblije santi lavi fini pou ou. Prensip lavi a, kite l ale. Gen bagay ou p ap konnen jodi a, pi devan w a konnen pouki. Pa kouri dèyè pèsòn jis pou atansyon. Gen atansyon w ap chèche nan men yon moun, ou vo plis ke sa. Kouri dèyè yon moun k ap inyore se di ou di tèt ou, ou manke yon bagay. Ou manke bay tèt ou valè. Ou manke estim pou tèt ou. Mwen ta renmen di w resezi w pou pran yon lòt direksyon. Dèfwa w ap kouri dèyè yon moun ki pa menm bezwen w, tandike gen moun ki twouve si w te zanmi l ou t ap moun ideyal pou li. Souke kò w, konnen sa w vo, konnen ou se yon moun espesyal. Apresye valè ke w genyen epi renmen tèt ou, epi w ap santi w alèz. Pa kite pèsòn moun fè w santi w enferyè. Kwè nan tèt ou. Tout moun ki sòti nan vi w gen yon rezon. Sa k pou ale prale. Sa k pou rete ap rete. Bliye moun ki ba w vag. Si yon moun montre w li pa sou ou, si w gen konprann, ou dwe admèt sa imedya. Paske ou pa ka fòse yon moun rete nan vi w, oubyen ret zanmi avè w. Si w fè sa, se ou k ap soufri. Paske tout sa w fòse jodi a, demen l ap vire kont ou. Sa ki enpòtan, moun ki chwazi ret nan vi w se moun ou vle viv avè l. E pa fòse pèsòn. Si yon moun ba w vag, ou pa gen pou w ap repete l anyen ki dwòl, nan sans pou montre l ke ou te enpòtan pou li. Sa pa nesesè. Kenbe sa yo pou ou e l konnen yo tou. Sa ki dwe enpòtan pou ou asepte desizyon l epi fè wout. Aprann bliye moun ki ba w vag jis pou w ka jwenn moun ki vle viv avè w tout bon e ki konprann ou. Gen moun ki ba w vag, se mèsi pou di Bondye, paske l pa t reprezante anyen pou ou kòm siksè nan vi w. Jis konsidere l o pase epi kontinye viv lavi w. Konnen byen, tout sa k pou ou ap rete, tout sa k pa pou ou prale. Gen kouraj pou w admèt sa. Gen siksè pou w fè, fòk ou asepte separe ak kèk moun. Gen wout w ap fè, ou p ap kapab fè l ak nenpòt moun. Gen bagay ou pou reyalize, moun ki nan vi w dwe divize avè w. Gen moun nan vi w ki plis ke yon kontrarye. Jou l ta resi sòti nan vi w, sa pa dwe atriste w. Okontrè, se mèsi pou di Bondye. Se pa tout moun ki ba w vag ke kriye pou kriye, oubyen pou santi w sèl. Gen moun ki ba w vag, ou ta dwe fè fèt, paske sa plis ke yon delivrans. Sispann flate moun, men konnen kiyès ou ye, e w vo plis ke sa. Padone moun ki fè w mal. Rayi yon moun oubyen kenbe yon moun sou kè, sa se yon lachte. Pou kèlkeswa rezon an, bay tèt ou lapè ak tout moun. E lè sa a, w ap pi alèz e w ap viv. M konnen ou menm k ap gade videyo sa a, gen anpil bagay ki pase nan tèt ou. Ou gen anpil move souvni. Men kite m di w, pa kenbe pèsòn sou kè. Libere tout moun menm ke l pa fasil. M konnen w ap di se konnen m pa konnen jan X ou Y mete dlo nan zye w. M dakò. Yon moun ka fè w mal. M konnen yon moun ka blese w. Men aprann sa jodi a. Padon se pi gwo kado ou te ka ofri tèt ou. Lè w padone, sa pa vle di ke w fèb, men okontrè, moun ki padone se moun ki gran e ki gen kapasite. Padone toutotan w kapab. Padone yon moun pa vle di pou kite l fè w nenpòt bagay. Padone yon moun pa vle di osi pou pa pridan avè l. Ou jis koupe sèten abitid, paske se mèt kò ki veye kò. Rayi yon moun, sa pa gen okenn enpòtans. Kenbe yon moun sou kè se pi gwo mal ou te ka fè tèt ou. Pa mete tèt ou nan sitiyasyon pou w ap panse ak sa moun fè w. Tan sifi pou regle tout bagay. Sa w plante, se li w rekòlte. Pa fè moun abi. Pa fè moun enjistis. Konsidere tout moun se moun. Kiltive lanmou, pasyans, tanperans. Travay pou gen anpil sajès. Souri toutotan w kapab. Mèsi paske w gade videyo a jiska lafen. M konnen ou renmen travay la. Rete sèlman pou pataje. Ou pa ta renmen yon pi bèl videyo? Rete la touswit pou yon lòt videyo. Mwen renmen w anpil. A la pwochèn.